N ap prezante w yon gran jwè sou chanèl Motivasyon Spò a, ou menm si ou menm ou poko fè l, al fè l kounya. Abòne, like epi pataje. Jodi an alekran, n ap wè de twa ti mesye k ap jwe foutbòl, pye atè, chemizèt sou yo, do touni, epi y ap pran ti feeling yo. Si nou gade byen alekran, kiyès n ap wè? N ap wè Donald Guerrier. Donald Guerrier ki deja fè anpil non l deja, sitou nan seleksyon nasyonal la. Tout moun wè sa se gòl fas Kanada epi men bagay sa te voye nou kalifye demi final tèt dwat Gold Cup sa se djaz la mezanmi fouch sa e fas Espay sa se gòl sa ki te voye misye moute plan an Ewòp al jwe nan peyi Lapolòy nan Wisla Krakovi men Donald Guerrier men nonm nan men djaz la. Tout moun konnen misye nan bay foutbòl. Tout konnen nèt Karabag, pa bliye misye te fè pas devan Atletico, sa se gòl misye fè avan yè nan faz bagay li Champions League. Tout moun nèt. Bon bagay. Sa se gòl ankò. Li fè 2 gòl fas Silex. Yon klèb nan peyi Masedwàn. Bon bagay. Nou tout deja konnen Donald Guerrier deja. Pa gen pil enfòmasyon n ap pote pou ou. Nou deja konnen tout sa.